Chita fè kaka, bay nèg zam. M bay, m bay, m remèt nèg yo materyèl yo. Tout sa yo te ban mwen kòm materyèl, m remèt yo la, m mete l nan koulwa pou yo, mwen m bay vag, m kite sa. M ap wè si m pap viv aprè lapolis. Ou konprann, m remèt yo sa, m remèt yo tout ba yo nèt. M remèt yo tout. M ap wè si m pap viv. M remèt yo tout materyèl yo nèt. Yo mèt pote l ba bandi kounya. Yo mèt bay al bay bandi yo l kounya. Mwen m pa bezwen l ankò. M bay vag. Chita fè kaka, bay nèg zam. M bay, m bay, m remèt nèg yo materyèl yo. Tout sa yo te ban mwen kòm materyèl, m remèt yo la, m mete l nan koulwa pou yo, mwen m bay vag, m kite sa. M ap wè si m pap viv aprè lapolis. Ou konprann, m remèt yo sa, m remèt yo tout ba yo nèt. M remèt yo tout. M ap wè si m pap viv. M remèt yo tout materyèl yo nèt. Yo mèt pote l ba bandi kounya. Yo mèt bay al bay bandi yo l kounya. Mwen m pa bezwen l ankò. M bay vag. Bagay la resi rive twò lwen mezanmi. Non, li rive twò lwen. Èske nou sot byen gade sa sa n sot gade la a? Se yon polisye wi mezanmi ki oblije remèt tout inifòm li, tout zam li pou di nan li bay lapolis vag. Ebyen kisa sa vle di? Depi maten gen yon operasyon o nivo de Vilaj de Dye. Operasyon sa nou konnen se swit a yon seri de tantasyon de kidnaping k ap fèt nan peyi a e nou konnen tou basyon kidnaping la li se o nivo de Vilaj de Dye ke li ye. Ebyen tout inite konfondi nan lapolis la nan lapolis la padon te mobilize pou yo wè ke nan ki fason yo te kapab antre pou yo al trake bandi yo. Ebyen. Mesye sa yo ki la prèske yo gen 4 jou anba. Donk sa m di 4 jou, yo la depi madi. Paske nou konnen ta pral genyen yon pwogram e pwogram nan pa la swit ta pral anile. Pwogram nan sa ta pral anile, se kote ke lapolis te an rive o nivo de ri Nikola nan Papechoz, pli presizeman nan baz Fantom e rapè Barikad Crew an. Ebyen, aprè entèvansyon sa a lapolis te vin fè a, li te arete on pakèt bann jèn gason ki ta pral ale nan pwogram sa a. Ebyen, pa laswit, atis yo ki te deja mobilize, paske anpil ladan yo te gentan gen kòb e pou y al jwe pwogram nan, ebyen, vè lè inè di maten, yo te met kò yo deyò, pran machin pou te oryante yo vè Vilaj de Dye pou t al satisfè piblik yo. Ebyen, au cours de la route, pami lèkèl tout atis yo, nou genyen rapè Barikad Crew an, Fantom, ki ta rive viktim. Pa laswit, nou konn lè l te viktim lan, machin li te fè aksidan, machin an tonbe nan yon rigòl, ebyen, te menm gen yon DJ menm ki te pran bal, epi misye ta pral mouri kèlke jou aprè. Ebyen, Aprè tout deklarasyon Fantom te fin fè nan laprès, al nan radyo, nan plizyè lòt medya ki atravè entènèt la, ebyen Fantom te lanse yon iltimatòm bay lapolis, bon se pa lapolis an swa, men plito bay responsab gouvènman an, PM Jouthe avèk prezidan Jovenel pou di li menm nan, l ap sèmante sou vi l, li bay nèg yo 24 èd tan pou yo ka remèt li machin li avèk yon mayo ki te koute 500 dola ameriken, yon de mak Gucci ke lapolis ta chire pou li. Ebyen depi lè sa a, fòk mwen di nou tou, bandi yo fache, yo estomake. Gen moun ki bay Fantom Barikad Crew, kòmsi m ta di w, pote chay sou sa k pase a la. Mwen menm, m p ap vin lave pèsòn moun, m pa delivre pèsòn moun. M ka di. Daprè mwen menm, Fantom pa gen anyen pou l wè nan sa k pase a. Paske nèg yo o nivo Vilaj de Dye se envestisè ke yo ye. Yo envesti lajan yo, lajan yo pase nan gagòt, ann di ou menm la ou ta atis, pwogram nan pase la, nèg yo pa ka sòti deyò pou yo vin rekipere lajan ke yo te bay atis yo, paske ann di nan moncash, yo pa bay dola, se ameriken ki bay. Ok! Donk ou ka wè lè li menm nan pa santi l alèz pou l al fè yon depo sou kont Izo, ou ka wè Izo pa genyen kont an bank paske si l al labank y ap jwenn li kanmenm. Èske nou konprann? Menm lè ke se pa sou nou sa l ye. Ebyen, depi lè sa a, lapolis anba a pou al mete kontwòl sou ti mesye yo. Depi nan madi, yo pase madi anba a, yo pase mèkredi anba a, jodi, yè jedi ankò anba a, te gen anpil kouri. Pa la swit nou konnen ke te menm gen yon moun ki ta mouri devan edh e sesi yo te menm arive atake edh. Lapolis la, anndan lapolis la gen anpil, sa nou te ka rele anpil ipokrizi. Genyen responsab DDO, responsab direksyon depatmantal polis Lwès la, ki se Paul Ménard. Yon mèsenè nou konn toujou wè ki prezan sou tout sèn kidnaping nan peyi a. Lè yo kidnape, lè yo arete yon moun yo di ki kidnaping, Paul Ménard reponn prezan. Ebyen, jounen jodi an la, se li ta menm ki ta kwafe operasyon sa o nivo de Vilaj de Dye paske l ap pase nan jiridiksyon li. Ebyen, li ta mande ranfò depi vè 4 è di maten, okenn moun pa reponn prezan. Ebyen, nou gade sou rezo sosyo yo. Imaj yo vrèman tris, imaj yo vrèman lèd. Nou p ap ka kite nou wè bagay sa mezanmi. Hein? Nou p ap ka kite nou wè bagay sa paske se anpil sa. Kijan mesye Vilaj de Dye yo dezame lapolis, pran blende, pran zam, touye plis pase 4 polisye. Ebyen mezanmi, bagay la rive twò lwen. Jiskaprezan, prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse, Humm. Mwen m pa pral rele prezidan defakto. Li sot pale la, li pa di anyen sa k pase a. Kòman w imajine w, mari w sòti l al travay, pitit ou lekòl, li depoze l maten an lekòl, ebyen pa la swit, li pral aprann ke papa l mouri, bandi touye papa l anba bal, bandi ap vole sou tèt polisye a pou kraze l, pou di men ni wi, men ti vakabon an ki ap vin ban m presyon an. Humm. Lapolis la se dwa l wi mesye bandi yo pou yo mare nou, pou n bay peyi a yon chans. Ann imajine nou, èske n ap fè peyi oudimwens èske n p ap fè peyi? Mwen menm, sa k pase a, li fè m fache, mwen enève. E sesi, gen nèg ki di konsa ke aksyon sa ke polisye sa poze a ki remèt inifòm li an, swa son de lachte. M pa rele lachte, okontrè, li bwav. Paske l konnen si l al riske vi l anba a, li p ap jwenn anyen an retou. E sesi, se pou menm, se yo, se menm Leta a k ap bay bandi yo zam, ebyen, se kòmsi m ta di w, yo menm ankò k ap goumen avèk pwòp tèt pa yo. Ann imajine nou, kòman w ta vle di m operasyon ap fèt pou mande ranfò pou pa ka jwenn ranfò a nan lapolis la? Sa k fè sa? Ebyen, gon bòykotaj, gon pati ki pou, gon pati ki kont. Hein? Èske kounye a, èske nou ka panse ke lapolis la li divize, li on pòsyon ladan li pou opozisyon an, ou dimwens on lòt pòsyon pou pouvwa an plas la? Èske se sa k ap pase andedan pnh la, enstitisyon ke nou rele diy, ki nòb la, k ap pwoteje e sèvi lan? Li pa ka konsa mesye. Li pa ta sipoze janm konsa. Ann imajine nou, li klè, li jis. Bagay sa yo, yo gon men dèyè yo. Men an m pa konnen, èske se o nivo de gouvènman an li ye, men m si e sèten li pa o nivo de lopozisyon, daprè mwen menm. Si l te o nivo de lopozisyon, si se opozisyon ki te gen kontwòl pnh la vrèman vre, alèkile, Jovenel Moïse pa t ap la. Paske nou wè kijan lapolis konn kanpe pou kontrekare avèk manifestan yo lè yo di ke yo pral moute Pèleren pou y al kay prezidan Jovenel Moïse. Ebyen pou sa jodi a li menm nan, li remèt ni zam, ni badj, tout rad li nèt li menm nan, l ap wè si l pa ka manje. Sa endinye m anpil, sa fè m tris, paske se pa lach li lach non, men se pito se gade l gade jan frè l la mouri a, kò l ap santi l alèz, imajine w la avanyè la a, yo sot tere yonn, nou wè ke lè Léon Charles deplase a Jakmèl, pou wè ke ki jan, nan ki move kondisyon misye ap viv pòdyab kay madanm ni, manman l, nou wè moun yo, se pa moun afè bon yo ye vre non pòdyab. Gen anpil ladan yo se ti kòb la sèlman y ap fè, pa gen anyen ankò. Menm yon bak sirèt non madanm yo pa genyen pou yo defann tèt yo. Mwen panse mesye yo, polisye yo, polisyè yo, li revòlte nou mesye dam. Pou nou omwen kanpe. Se swa nou depoze lèzam, nou di leta a n ap opere, oudimwens n ap mache pran bandi yo. Si pou mache pran bandi yo, pou leta ap di nou pa fè sa, nou depoze lèzam, nou bay bandi peyi a. Wi nou bay bandi peyi a. Se minis la te la byen pwòp, nou voye l ale. Nou voye l ale wi, yo ban nou kolera, yo t ap ansent madanm nou, pitit nou, ban nou yon pakèt bann maladi, wi nou voye l ale. Men kounye a la, lapolis ki la a, olye pou n ta ede li, pou n ta ba l fòs avèk kouraj, pou n mache pran gang, pran bandi yo, donk n ap dekouraje yo. Gad ki ap tonbe. Polisye ap tonbe, wè prezidan jòt fin pale la, plis pase 40 minit li pale la, li pa janm di anyen pou polisye yo. Or, chak jou mesye yo mouri. Donk, on dirè sa ta plis fè prezidan an mal si l ta wè ke se bandi yo ki mouri, donk ou ta wè l te ka tweet tweet lè sa. Mesye, machin ki nan men polisye yo, cha yo, yo pa bon. Ke prezidan an, PM Jouthe ki se chèf CSPN nan, fè yon kòmand pou 2 cha blende avèk chèn pou yo ka antre Vilaj de Dye. Paske, m ap tande nan videyo k ap fè la une sur les réseaux sociaux, Se popilasyon an menm wi ki mache pran polisye yo wi mennen bay bandi Vilaj de Dye yo andedan an. Alò nou wè, dwa de lòm, anpil nan moun k ap viv anndan an, menm lè yo pa parèt pou pale, pou parèt, pou pale, yo konplis. M pa pral di lage bonm pou te inosan. Ka toujou gen yon 2, 3, 4, 5, 10, 15 grenn, 20 grenn ki inosan. Men, anpil nan moun k ap viv la de Dye yo, yo nan gang tou. Yo se bandi, yo pa inosan. Ann imajine, pou nèg yo kanpe sèlman jodi a, yo touye plis pase 4 polisye, yo gen plis pase konbyen M4, san konte 9 milimèt 38 ki nan men yo aktyèlman la, inifòm lapolis, gaz lakrimojèn, ebyen kounye a la, sa n vle di m la, nèg yo kanpe yo, yo boule tout machin sa yo la, ebyen lapolis pa tou fon sèl kò desann anba a, al pran mesye sa yo la. Mesye, m konnen depi sa fin pase la, depi 4 è rive la, sa pase la, tout est fini, p ap gen anyen ankò. Ou pral tande, nou raple nou, Luc Mandelil te bay nèg yo 72 èdtan wi pou te kite anba a. Tout moun te kite anba a, sa k te genyen. Apre yon ti tan, lè fin fè deklarasyon sa la, yo ta pral voye l ale, yo jete Lucmane. Men jounen jodi a la, se rezilta sa menm pou n jwenn. Se kòmkwa m ap di nou klèman, donk pouvwa a gen men l fon, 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 trè fon nan sa k ap pase andedan Vilaj de Dye a. Pouvwa a pa inosan nan zak kidnaping k ap fèt nan peyi a. Si pouvwa a pa t inosan, poukisa Lucmane Delille te bay fè deklarasyon sa epi on ti tan aprè, li pral jwenn revokasyon l? Ann imajine nou, mesye, nou pap fè peyi. E pèp ayisyen an, pòdyab, nou pa kapab vre non. Nou pa kapab vre. Menm lè sèl pèp la ki te ka leve omwen di oke, y ap degaje yo, on 3000 mouri, on 4000 moun mouri, oke, nou konnen nou fini avèk bandi nan peyi a. Men ann imajine nou, anpil nan moun sa yo, paske nou peye, nou peye polisye yo, nou peye Jovenel, nou peye Jouthe, nou peye Léon Charles, pou yo ban nou sekirite. Ebyen jounen jodi a, frè polisye, zanmi m, zanmi w, papa w, tonton w, kouzen, kouzin ou, pa k ap tonbe konsa, neve, nyès ou kòm polisye, polisyè, pa k ap tonbe konsa la o nivo de Vilaj de Dye. Pou n ap pran sa, pou n ap gade l. Se jodi a pou n tou fini avèk bandi anba a, antre pran mesye yo, degaje nou Leta, m pa konn kisa n ap fè. E pa youn, ni yonn, ni blende non, pèdi deja la. M raple m blende yo te anpil wi. Non, sa yo blende yo pa gen zam andedan yo. Pou nèg yo tire fòk nèg yo louvri pòt pou y ap tire avèk e lapolis. Ann imajine nèg la kanpe blo w, li lanse on gaz molotòv nan jan yo rele l lan blo w. Nan kawotchou a la, sa w tande a la, lwil, gaz, epi machin nan eksploze avèk nèg yo. Men si blende a te bon jan blende vrèman vre. Kawotchou pa t ap pran bal, nèg yo t ap ka antre, mache, kraze anndan, antre sou nèg yo. Ou panse jounen jodi a la, nou ta gentan jwenn lapè a deja wi. Donk Leta oblije pito envesti nan de malpwopte ki pa menm ka itil nou anyen menm pou fè polisye yo ap mouri, pou granmesi ap pèdi lavi yo, epi yo menm nan y ap pwoteje bandi. Ou pa wè nèg yo, yo alèz, yo di yo gen zam. Lapolis men pa w. Mesye dam, nou p ap fè peyi vre. E m panse, frè polisye yo, jès sa a, M ta swete tout moun antre nan menm demach la tou. Remèt lapolis tout afè l nèt kounya la, lage nou, pèp la san sekirite, lè sa a ma wè nèg yo kisa y ap fè. Tout moun depoze lèzam, kounya bandi pran pran peyi a paske se sa ke otorite pa bò lakay nou vle. Yo pa vle lòt bagay, yo vle pou bandi pran peyi a, ebyen pou bandi fè sa yo vle avèk peyi a, pou nou menm nou pa ka sòti, pou yo fè sa yo vle, vòlò lajan, depanse avèk ti.